konnen nou menm, se nou k ap fout kraze peyi a menm wi. M konnen nou wi. Non kaka mesye. A kiyès misye ap pale la? Non. Gen dwa e dat lanmò misye k rive wi. Oh, la e pou senti a te moutre m nan. Wè la? Ok. E patnè ki kraze la? Banm eseye sa senti a sot moutre m. Sa l te di m ankò? Ikek. Wè. Oh. Sa k pase frè? Apa, sa w gen la? Apa w pouse m kareman? E ou t frape m menm. Bon e dyòl m pral fè fè pat tomat la, epi w di m konsa m frape w. Leve pou goumen baz. W ap mache w ap frape moun. W ap frape moun. Bon sa k genyen? W ap bat mwen? Vin pran pòz kanpe kòmsi a devan lari a, kèk move jan ye, men tonnè kraze m ou p ap jwenn mwen. Epi gade, bon m di sa, on moun ou ta chache ou kontre kay m tonnè boule m, mwen menm m ap manje w. Pè a ban m zo. Ou pa gen anyen pou di m pa fout bon, ou mèt tounen, ou mèt tounen, bon, m gon pawòl enpòtan m di w. Kiyès? M ap tande w wi. M ap tande w wi jèn gason. M gad figi w byen tande. E sa w t ap di? Ou mèt fè foto m, fè foto m. Fè foto m. E mwen k rele w pa ni lòt level la. Ou mèt vire m ap fè foto w wi. Apa w ale. Chimè. Ou wè lepè sa a? M ap fout l on leson nan zòn nan. Li mèt poze ba l. N ap marye, bebe. Ay fout! N ap marye a kiyès? Kòman sa? Ey gade ranmase fodo tande. Gen fanm ki pa ka remare. Kòlò pase konn te ede mèg fri. Oh fout! Ou frekan wi. M frekan. Sa vle di m mèg la? Ou pi frekan toujou soumoun. E janbon wi k kanpe bò kote w la. Kòmsi m ap di w bagay sesi sela w ap wè oh oh. Yo le ti pa pa ki nou la m pral fout ou bat chet kòmsi. Oh kòman sa nan lari an bebe? Ou pa ka tann rive lakay? Ou pa ka tann rive lakay? Oh oh. Mwen. Oh oh nan lari an bebe oh oh. Fè bou non cheri. Fè bou non. Oh nan lari an cheri. E konsa l ye. Jambon, ou konn sa k rele jambon an? Ou pa menm ka manje menm yon pen sèch ou konn sa k rele jambon. Pa ka manje. Ah fout! Pa ka manje? Cheri pa di sa. Menm moun k ap travay avè m pa vle m manyen kòb non, pou m pa pran mikwòb. Oh, ou menm sa wi. Gade. Sitou pou non. Adoken wi. Adoken. Lajan wi. Ah fout, papi, gade eta w. Ah moun w ap, depi kay moun w ap dòmi wi depi w wè sa. Ou ta renmen an al lakay ou la? Ay fout ou gen kay, kote w rete nan lari a, w rete sou moun. Lari a? Monchè, si m konnen m vin avèk Nissan Patrol mwen la menm. Gen dwa e dat lanmò misye k rive. Gade, gade jan misye ap pale an gran ansanm avèk. Fè foto m nan. Oh, byen frekan papa. Eh, nou nan peyi sa nou pa konn moun. Men tonnè boule m se dènye moun pou nou ranse avè yo. Hey! Anpami! Oh! Hey! Ti gason m, kòman w ye la? Anpami? E pa yon vakabon m sot jwenn anba la, k ap manke m dega. Li kanpe pòz kanpe la tankou se moun k ap siveye moun pou l vòlò bagay moun, k ap vini di w wi m pase twò pre l. Anpami. Men moun nan fout ayisyen l ayisyen, l ap vin kote tankou l ap souzestime moun. Sa fout ye? Anpami, si w te konn nèg sa tonnè boule m, kounya la w t ap tounen w al mande l padon. Bon al mande l padon. Mwen menm 13 plon ki di w sa, se youn nan pi gwo konsèy, pi bon konsèy pou tout vi w m ka ba w, tounen al mande l padon. Ey, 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 poko, poko. Kiyès pou m al mande padon an? Nèg ou sot nan pale anpil avè l la. Ey fout! Kèp kòk enben papa Bondye, tonnè kraze m mwen menm. Si sa m ap gade la pou m ta pè l, m ta pito on lè m pran kou m kase kou l pou kont mwen. Tonnè boule m, mwen menm mwen pa mi lòt level ki di sa. Pou m al mande sa padon an. Bon te mete, li te mete, te pouvwa te a tonnè kraze m pa pè l mwen menm. Bon se yon granmoun ou ye pou an gran konsa. Kòman, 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 Ey! Mwen menm si w konn mande l padon, mwen menm m pa pral fout mande l padon. Anpami vin pale w anpami. Sa w pa fout, pa fout di m anyen. Mezanmi nèg la bezwen m anpami. Ki, pa pale avè m. Anpami vin jwenn mwen. E men menm vòlè parèy ou yo ye. Map voye al pale lisifè. Apa wap kare, fè karate. Oh oh. konnen byen menm? Sa k pase w? Kiyès ou te konnen m ye? M pa konprann ou. Gad yon kaka mesye, ou wè la, e dat lanmò misye k rive. E depi ou wè e nonm sa misye al manke dega la sou katye a, m pa bay misye yon jou pou misye mouri. Sa k fè derespektan an, m ap rele tout nèg yo nèt pou m jere sa a misye. Fout l yon leson. Chèf mwen, PDG m, patwon m, jeneral mwen. Sa k ap fèt? Monchè, m pa konn si w sou emosyon la pou moman nan paske m wè w sot fache wi. Ou wè ti lepè sa a? Kòm wè w t ap di de mo avè l, ou rekonèt li? Se vwazen nou wi l ye. Vwazen nou wi. Ou wè aprè midi a? Ti granmoun sa dwe mouri! Oh! Jeneral! Pase l derespekte m la. Men sa m t ap di a, kaka voye. Ou sonje yè swa dam ki t ap fè frekan avè nou an? Maten an, nou likide l. Jeneral, sa w panse si w ban m jere misyon an pou ou pito? Misyon sa, sa w panse si w ban m jere l pito? Non, m ap rele tout nèg yo. N ap tann yon anbiskad pou li. Kote l ap pase a, Nou mete l toutouni, nou fout l on bal nan grenn. Jeneral. Sa jeneral la genyen? Chèf la, e pa anyen m genyen non chèf la. Men sa, sa kòmsi fè m byen paske m renmen lè n ap bwè san. Eskize m? M renmen lè n ap bwè san. M panse on lòt bagay ou te genyen wi. N ap retire tout rad sou li. Paske w wè m kanpe la m ap pran ti lè. Mwen te di e ou m t ap, m te fè rèv ou wi. Kabrit ou pa gen. Ale kwa ou gen Nissan. Kote ou jwenn kabrit e prèske chak samdi n manje youn. Fout! Kabrit. Rapyay. Ah baby, pa di m. Pa la fot tande. Di m ki non w, di m ki non w. Oubyen ban m nimewo telefòn nan. Ou fè soumoun konsa. Manman do li pa tèks. Silvouplè. Ba etan m pa la fot tande. Ey fout, mach fout fout mwen. Wi n ap retire tout rad sou li. Jeneral la, angèt mesye. Toutouni n ap met misye. Pale lepè. Pase nan zòn nan, depi se moun nan zòn nan fò n mete yo toutouni nèt. Epi nou menm pou n byen viv, pou n gen rad sou nou. Lè m pale de met tout moun toutouni an, pa fòseman san rad pou moun yo ye non. Men lè pa egzanp ou pran telefòn yon moun, ou pran lajan l, ou pran tout bagay li, se kòmsi w mete l toutouni. Mwen m panse lè w di met toutouni an, se fanm ou ta pral dezabiye met toutouni epi tou di 13 plon. M bay wi jeneral la. Ahh, kounya la w te gentan ranje kò w la pou al byen pase toutouni pa vre? Ebyen pa sa l ye frè m. Se tout moun nan zòn nan. N ap debalize tout sa w genyen nèt! Nou mete yo toutouni. Epi nou menm, pou n kanpe an jeneral. An jeneral, mèt zòn, chèf. Ya, pou n kanpe an chèf zòn. Mwen menm m p ap ba w manti. Tout sa n di se sa. Ou konn kiyès ki 13 plon an deja, m nan do w wi. Ou wè pita, pou nou likide lepè a. Kèt, depi w pale de granmoun sa, m santi kè m, kè m on jan, kèt. Lè m pale de granmoun sa, sa vle di kisa? Non, kòmsi m santi e mwen menm ou ta bay misyon sa a, konsa m di w pou m fann kou lepè a. Ou konprann? M ap fann tèt ou la e pou m konnen ki nan kisa w ye a lepè a. Kòmsi mwen menm m p ap bay lepè sa chans non. Se pa moun nou vin bere la. Ouh! Mwen kounye la m ta bezwen nèg e sa m wè a la m ta pran. Quincy! Oh papi! Sa gon w sote konsa? Kote w te ye la? Bon m kite w lakay, ki kote w pral la? Oh papi deyò a m te fè yon ti sòti. Sak pase m tande kòmsi mò ap pale pou kò w. Non m pa t ap pale. Mwen menm, mwen menm mwen di w sa, si w konnen se nan libranbrèz ou pral lage kò w, tonnè kraze m, m ap touye w jan w wè manman w mouri a. Nan lari ye la wi. Egzakteman, menm ke m nan lari. M nan lari dewa. Ou fè m wont, ou pale twò fò. M pale twò fò? Enben, met mizò nan djòl mwen. M ta renmen konn ki kote w soti, kote w soti la. M pa sot fè anyen non papi. A kiyès ou t ap pale la menm? M pa t ap pale a moun papi. Bon wè la, ou gen kran, fon ti tann mwen. Pral wè sa k ap pase w la. Si atè a pa t cho, m t ap voye w sa de lisifè, jan m sot di w la. Ou mèt tann mwen. Wè la, m ap mete tenis nan pye m byen rapid. Epi w fon kaka la, manman w a tout papa w k ap wè l. Plis madanm ou. M pa, gade, wè, wè. M pa ka konprann jan bagay sa ye la non. M pa t lave l maten an. M pral wè. On ti kout pye w bay, m pran son afè w ye. A misye rete ap tann mwen toujou. Kèt! Piga misye fè bon karatè a non. Bon kou misye fè senti a pou t ko moutre m li. Men tonnè krazòs la, gade la, wè. Ou prè frè? Pa cho non. Ou prè? Pare pou goumen. Lèfini ban m di w, gon pakèt jèn fanm deyò a. Se toutouni y ap mache. Mwen menm tonnè kraze m, se sa k fè ti rad sa yo, se konsa e jan w mete a konsa m bezwen sou mwen menm. Epi lèfini tou, gon pakèt jèn gason deyò a. Kòm tou se andeyò m pral voye w. Kiyès? Ou pa fout kijan Pòtoprens vin ye kounye a? Ou pa konn sa w ap di a, m pa prale. M pa konn sa m ap di a? Mwen menm m konn sa m ap di a. M konn sa m ap di a. M pa prale papa. Pase gon pakèt jèn gason nan peyi a. Menm kan y ap mache ak ti chemiz yo, vès yo sou yo, se vòlè yo ye. Enben papa ou pa ka fè chwa mwen non. M pa ka fè chwa pou ou? Non. Enben m pral wè sa. M ap wè si se ou k granmoun nan. An mwen ale non. Enben ou te gon kote ou prale vre konn si tap fout fè se retounen ban mwen. Oh oh papi. E mwen k fout granmoun. Epi mache lakay la m gen yon pye bagay m pral pale avè w. Ba m ap fè yon fason m rele Blood New York, m rele bon ti pyès pou nou jere sa. Blood New York gon mòd lè w pale li pa tande m pa pral tiye granmoun nan avè l non. Misyon sa jeneral mwen an m dwe mwen pou bay fè l. Non, fò m la pou granmoun nan wè se mwen menm menm wi. Non ou mèt ban m foto w m ap montre l foto w. Non. Lè m rale telefòn mwen pou m pran foto l la, Li gentan e mouda l lap griyen sou mwen la. E sak fè map plis touye l wi. Lè m rale telefòn mwen li di m oh fè foto l li moute kòlèt li. Lè m rale telefòn mwen li griyen mouda l ban mwen la wi. Sak fè m mal la e paske mwen k pral tiye granmoun nan ankò m pale granmoun nan. Granmoun nan frape estomak li sou mwen. Ale map rele nèg yo pou n fin jere rès bagay yo. Pita pou n met kontwòl. Respè jeneral. Nap bloke zòn nan. Ou konn kay granmoun nan? Non granmoun nan. Granmoun nan menm granmoun sa la. Wi non non m pa konn kay granmoun nan li te ret bò lakay la. Li kite kay la, menm konn kote l rete. E mwen k pou al tiye l. Ou wè kote l rete a? Ou wè kote l rete a, si w pral fè mal, de moun pa ka antre la, se yon sèl moun. Eh banm di w, mwen m pral fè l pou kò m, w ap sèlman ban m adrès kote granmoun nan rete a. M di w pap ka antre. E moun ki konnen wi. Wi. Ki m pap ka antre a? E moun ki konnen, konn abitye. Mwen menm, granmoun nan m pap. Ebyen men sa w a fè. Ou pral enfòme. Pita, granmoun nan pa ka pa soti, fò l al jwe ti bòlèt li, fò l al sesi, w ap rele m. Non, l pa sòti lè sa aprèmidi. Sa vle di l pa sòti menm? Ben fè kòmsi w al lakay li, ba l yon move nouvèl, epi pou l pran lari pou li pou l al gade. M anvi tiye granmoun nan a tout fòs wi. Depi w wè m di w granmoun nan pa sòti konsa, sof le dimanch. 13 plon. Fòk granmoun nan wè se mwen menm k ap likide l. Ou tande sa m di w la? Bon, ou fè m pale twòp wi menn. Mwen pe ok jeneral. M ap tann ou nan baz talè tande. Wi, e jodi, e mwen ap bay mèt al dèyè. Frè m ap tann ou nan baz talè. Se sa m mande w. Anben ok. Wè granmoun sa la, si m kite l viv nan zòn nan, li ka ban m gwo pwoblèm nan zòn nan. Paske si m kite l viv, menm li menm li ka rele lapolis paske l gentan di e vòlè m ye nan zòn nan. E m konnen depi yon nèg ou gen zam nan yon zòn, se ou k chèf zòn nan. Hein? M ap rele Blòd wi. Hein? M kite w lakay ou gentan, ou gentan, ou te gentan t ap. Ou pale twòp, ou nan tout la w ap pede pale nan tèt mwen. E pou lepè sa ou t ap meprize m konsa? Madan lepè, eh? Eh, eh, poko, poko, poko. Eh, ou rekonèt li? Sa w genyen lepè? Eh?